M ap di bonjou e bonswa a tout moun k ap koute e gade videyo sa. Nan lè w ap koute e gade videyo sa. M ap swete w byenvini sou chanèl Bendjini an. Jodi a mwen pote yon nouvo videyo pou nou, mwen pral pale nou de demokrasi. Mwen remake anpil nan nou pa konn kisa ki rele demokrasi. Mwen deside fè videyo sa nan kad kriz k ap kraze peyi a, pou nou konprann byen kisa ki demokrasi a. Ret gade videyo sa jiska lafen pou kapab genyen plis enfòmasyon. Kisa demokrasi a ye? Si ou ta renmen konnen kisa demokrasi a ye vrèman, mwen envite w al abòne avèk chanèl la si w poko fè sa. Pa bliye peze bouton notifikasyon an pou kapab resevwa tout videyo nou pral mete sou chanèl la. Nou pral kòmanse. Kisa ki demokrasi a? Zantray mo ki rele demokrasi a soti an grèk. Li te envante nan yon vil ki rele Atèn. Mo sa egziste depi 2500 zan. Li konpoze de yon mo ki rele demo, ki vle di abitan e kratos, ki vle di pouvwa. Kidonk, li vle di pouvwa sa se pou pèp la. Nan vil Atèn, tout abitan yo itilize pouvwa yo avèk plizyè bagay y ap fè, gras ak yon tiraj yo fè. Demokrasi a li menm, li se kontrè avèk yon diktati oubyen yon monachi. Istwa demokrasi Ayiti a te kòmanse nan ane 1987, lè revolisyon divalyeris la te fini. Se te vrèman fini nan ane 87 la pou yon sèl gwoup moun gen pouvwa nan men l. Sou ki baz demokrasi sa kanpe? Jodi a nou al vote yon moun pou kapab pran desizyon nan non nou. Se konsa demokrasi a reprezante. Peyi ki gen demokrasi ladan l, pouvwa gen plizyè moun ki reprezante pèp la. Nan demokrasi kounya pouvwa vin divize an 3 pati. Lè ou ap pale de demokrasi, ou vin jwenn 3 pouvwa. Premyèman, pouvwa egzekitif, pouvwa lejislatif, pouvwa jidisyè. Wòl pouvwa egzekitif la, se prezidan avèk gouvènman li an ki pou bay peyi a direksyon. Wòl pouvwa lejislatif la, se li menm ki pou vote lwa yo pwopoze l la. Wòl pouvwa jidisyè a, se li menm ki la pou verifye si manman lwa peyi a byen aplike jan sa mande a. Se yon sistèm ki garanti ke libète avèk egalite abitan yo respekte, kote abitan yo jwenn bon jan jistis. Nan peyi pa nou, li pa konsa. M ap remèsye tout moun ki te pèdi tan yo pou yo gade videyo sa. Si videyo sa aprann ou yon bagay ke ou pa t konnen, ou ta renmen pataje ide a avèk yon zanmi w, mwen ankouraje w pataje videyo sa sou Facebook, sou tout rezo ou konekte yo. Nan espas kòmantè yo, di m, kisa nou panse de demokrasi lakay nou? Èske li byen fèt? Babay tout moun, n ap tande m sou menm chanèl sa ki se Bendjini.